chante, Gide m, Senyè, pou m ka gide. M panse ke nan dènye moman sa ke n ap viv lan, nou bezwen mande Senyè a pou l gide nou. In this time that we're living in, we need to ask the Lord for Him to guide us. M pa konnen kòman nou wè dènye moman sa a, kòman l difisil. I don't know if you see how difficult this moment is that we have. Lè m ap gade lemonn avèk zye sa a ke m ap gade la. When I'm looking at the world with the eyes that I have, M wè ke lemonn p ap janm bon ankò. I see that the world will never be good again. E si nou pa fè byen, And if we don't do good, nou menm ki anndan legliz, we who are in church, gon lè k ap rive. There's a time that will come. Kòm Bondye di pòt legliz pa ka fèmen. The Lord said that the door of the church cannot stay closed. Men si Kris pa t fè deklarasyon sa, But if Christ did not make this declaration, m santi avan lontan gen anpil pòt legliz k ap fèmen. He will think that before long there will be a lot of churches that will be closed. E maten an, Bondye ban m yon mesaj, se yon wake up call. And this message today is a wake-up call for all of us. Mesaj mwen an se nan Women chapitre 13, It's in Romans chapter 11 rive nan vèsè 14. Romans chapter 13, Women chapitre 13, vèsè 11 e vèsè 14. Verses 11 and 14. E kòm nou va, se kounye a Jessica pral dèyè a, n ap sèlman li li, frè Jimmy ap li pou nou, n ap pran vèsè 11 lan avèk 12 lan sèlman, epi n ap kite rès yo pou pita. So we're reading Romans chapter 13, verses 11 and 12 that I will be reading, and it reads, "This is all the more urgent for you to know how late it is. Time is running out. Wake up, for our salvation is nearer now than when we first believed. The night is almost gone, the day of salvation will soon be here. So remove your dark deeds like dirty clothes and put on the shining armor of right living." Amen. Vèsè an fransè, li di, Cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. Car maintenant, le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Il est temps de nous réveiller. Il est temps de nous réveiller. It's time for us to wake up. Tan an rive kounye a pou nou leve. The time has come for us to wake up. M santi ke nou dòmi twòp. I feel like we're sleeping too much. M santi ke nou dòmi twòp. We're sleeping too much. Maten lè m ap gade legliz lan la, je tout moun klè. I see that everybody's eyes is wide awake, wide open. Pa gon moun la k ap bay kout tèt la. Nobody is having their head fall down. Men malgre jan ou ye a, But even the way you are, ou gen dwa ap dòmi. You could be sleeping. Konbyen moun k ap dòmi maten an la? How many people here are sleeping? Ou pa bezwen leve men pou moun pa konn afè w. Don't raise your hand for people to see. Konbyen moun k ap dòmi maten an la? How many people here are sleeping? Apot Pòl te rive avèk menm bagay sa a avèk pèp women an. The Apostle Paul came with the same idea with the people of Rome. E lè m ap gade pasaj la, m di, men, se te pou moun deyò, petèt mesaj la ta ka ye. So he was thinking that maybe this was for the people that are outside in the world, this message was for. Men sa se yon mesaj ke apot Pòl bay avèk moun ki anndan legliz, wi. But this message was for people in the church. Li di, li lè pou nou reveye. It is time to wake up. Il est temps. It is time. E mwen renmen sa ki di, il est temps enfin It is pou nou time. reveye di somèy. It is now to wake up from your slumber. Sa vle di, pasaj la vle di, m santi gen anpil nan nou ki t ap dòmi. So he feels that there's a lot of people here that were sleeping. Ou dòmi kont ou. You were sleeping too much. E moman rive And now the moment has come pou leve nan dòmi. for you to awaken from your sleep. Ou konnen, ou gen dwa nan tout aktivite legliz. You can be in all the activities of church E ou still ap dòmi. and still be asleep. Monchè, nou konprann sa? You understand this? Ou gen dwa fè tout bagay nèt anndan legliz. You can do everything there is to do in church Ou still nan somèy. and still be asleep. Somèy isi, se yon somèy, ta di espirityèl ki ap pale la. This is a spiritual sleep that we're speaking Se pa yon of. somèy fizik. It's not a spirit. Paske pa gen okenn moun k ap dòmi la. Because nobody here is sleeping right now. Je nou tout klè. Everybody's eyes are open. Men poutan maten an, But still this morning, menm lè w o sèvis, even if in your service, menm lè w ap fè yon bagay, Pou legliz. Even when you're doing something for the church. Ou kapab ap dòmi. You could be sleeping. Ou pa konnen moun k ap dòmi, ki jan yo ye? You know how people are when they're sleeping? Yo pa konnen anyen k ap pase ankò. They don't know anything that's going on. E pafwa moun nan konn gen sa nou rele daydreaming nan, sa vle di moun nan ap dòmi epi l ap mache epi l ap dòmi. And they could be daydreaming, they could be awake. Sa vle di gen dwa ap frape tèt li kèlkeswa kote a. They could hurt themselves in any way. Paske dòmi nan je l. Because they're sleeping. Maten an, si w nan pozisyon sa a. If you're in this position, M ap di w leve. I'm asking you to wake up. Maten an, w ap santi ke nou pa ale vit avèk mesaj la. We're not going fast with the message. Paske m santi tan an tèlman move. Because time is very urgent, very bad. Tan an move, m sot di sa deja. Time is very bad right now. Si nou pa fè byen nou menm ki anndan legliz. If we don't do well, who are in church? Ebyen n ap chèche nou pa wè. They could look for us and not find us. Ann tande kisa apot Pòl te di a Timote nan 1 Timote 4 vèsè premye. So let's go to 1 Timothy chapter 4. Nan 1 Timote chapitre 4 vèsè premye, apot Pòl di avèk Timote, men kòman tan an pral ye. Li di, Men Lespri di eksprèseman ke nan lè dènye tan. The Spirit clearly says that in the latter times, the later times, Kèlkezen abandonneront la foi. Some will abandon the faith. Pou s'attacher avèk kisa? À des esprits séducteurs. And follow deceiving spirits. Et à des doctrines de démons. And things taught by demons. Apot Pòl di se Lespri Bondye menm wi ki di m sa. He said the Spirit of God told him this. Gon tan k ap rive. A time will come. E nou nan tan sa a kounye a la. And we're in this time. Kote moun yo ap abandone lafwa. Where people will abandon their faith. Yo di a kisa k ap pase? And what happened? Anpil moun pa vle vin al legliz ankò. They don't want to come to church. Anpil moun pa vle al legliz ankò. A lot of people won't want to come to church. Moun ou te panse ki te gwo kretyen, ant parantèz yo. Those who you thought were great Christians. Jodi a ou mande yo, ann al legliz non. Today you ask them, let's go to church. Yo pa gen tan pou sa. They don't have time. E gen moun ki pran legliz la pou kounye a se yon fab li ye. And people think that church is a fable. Yo tout ap ale nan aktivite yo. They're doing their own activities. Men kanta pou legliz, But for church, yo pa ladan l ankò. They're not in it. Sa pa dwe etone m, sa pa dwe etone w. That shouldn't scare you. Paske Labib te di sa. The Bible said that. Apot Pòl di a Timote, men Lespri Bondye di m. The Apostle Paul said to Timothy, the Spirit clearly says, Nan dènye tan yo, in the later times, gen anpil moun k ap abandone lafwa. Some will abandon their faith. E kisa yo pral fè? And what will happen? Y ap atache yo pito avèk des esprits séducteurs. They will attach themselves to the things called Avèk des doctrines de démons. The doctrines of demons. Jodi a m santi ke moun plis anvi tande bagay ki pa itil anyen. People want to hear more things that don't utilize them anything. Ke yo tande la parole de Dieu. Instead of listening to the word of God. Men, gon pinga pou mwen avèk moun ki nan legliz jodi a. There's something here for us who are in church. Labib di nan pasaj sa, Women 13, vèsè 11 a 14. So back in Romans chapter 13, Li di, li lè, li tan pou mwen avèk ou menm nou reveye nan somèy. It's time for us to wake up from our sleep. Car cela importe d'autant plus que vous savez en quel temps nous sommes. C'est l'heure de vous réveiller enfin du sommeil. It is time for you to awaken from your sleep. E nan menm vèsè sa, And in the same verse, li di, car maintenant, it says, still, le salut est plus près de nous salvation is nearer to us que lorsque nous avons cru. Than when we first started. Ou konn sa k fè pou nou reveye? You know why we should wake Ou konn up? sa k fè nou pa ka rete ap dòmi toujou? You know why we cannot stay asleep? Paske le salut est plus près de nous. Because salvation is clearer. Sa sa vle di le salut est plus près de nous? What does it mean when it says it's closer to us? Tout moun ki anndan la, nou tout sove, pa vre? We're all saved, yes? Nou tout la, nou te aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, nou sove. We accepted Christ as our Savior. Men ki sali apot Pòl ap pale la? So what is the salvation that he's speaking of? Ki sali l ap pale la? What is he speaking of? Le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. Salvation is nearer to us than when we first began. De ki sali l ap pale? What is he speaking of? Nou konnen yo di le salut genyen ladan l twa faz. There's three phases in salvation. Genyen twa faz dans le salut. There's three phases in salvation. Premye faz la, yo di se le salut passé. It's the salvation of the past. Le salut présent. The salvation of the present. Et le salut futur. The salvation of the future. Sa sa vle di? What does that mean? Ann kreye l yon lòt fason. Let's create it another way. Le salut passé, The salvation of the past se la justification. Is justification. Sa nou te gen deja. What we already had. Sa ke Bondye rann nou jis lan. What made God made us just. Bondye rele nou moun ki bon an. He called us good. Sa se le salut passé. That's the salvation of the past. Se la justification. Justification. Nou pa fè anyen pou sa, non. We didn't do anything for it. Bondye te rele nou ba nou. He called us and he gave it to us. Se sa k fè fò nou di Bondye mèsi. That's why we say thank you to Lè God. fò chita la, se pou nou di Bondye mèsi. You have to thank God. Bondye ba w le salut e l ba w sali a nan twa faz. He gave you salvation in three phases. Premye faz la, se le passé. The first one is in the past, Se la justification. Which is justification. Ou pa fè anyen pou li. You didn't do anything for it. Ou sonje kisa pawòl la di? You know what the word says? C'est par la grâce Que vous êtes sauvés. Que vous êtes sauvés. It is by faith you have been saved. Par le moyen de la foi. By your faith you have been saved. Et cela ne vient pas de vous. And not of yourselves. C'est le don gratuit de Dieu. It is a gift from God. Bondye sove w. He saved you. Li jistifye w. He justified Ou pa peye anyen pou sa. You didn't pay anything for it. Dezyèm faz sali a, The second phase of the se le salvation salut présent. is the salvation of the present. Kisa ki sali prezan? And what is the salvation of the Se la sanctification. It's sanctification. Bondye sanktifye w. He sanctified you. Ou wè si w la, If you're here, ou ap fè efò pou sèvi Bondye. When you're trying to serve Se pa God, fòs pa w, non. It's not your force. Se Bondye menm ki sanktifye w. It's God that sanctifies Paske you. Bondye, li ba w le salut passé, ki la justification. Because He already justified you. Li ba w le salut présent, ki la sanctification. And the salvation of the present, which is E sanctification. sa, li menm, se yon pwogresyon ki ye, w ap fè de pwogrè an pwogrè. And it's progress, it's progression that's being had. Epi twazyèm nan, And thirdly, se le salut futur. And the salvation of the future. Sa, salut futur la. What is the salvation of the future? Se sa nou rele la glorification. It's glorification. Sa apot Pòl ap pale nan vèsè sa la. What the Apostle Paul Lè li di le salut est plus près de nous que lorsque nous avons cru. When he says salvation is Li pa pale de la justification ankò. He's not speaking of justification. Li pa pale de la sanctification ankò. He's not speaking of sanctification. Men kounye a l ap pale de la glorification. He's speaking of glorification. Sa vle di, glorification kilè n ap jwenn li? When will we see it? Mwen di, avè nou, konsa n ap pale. Kilè n ap jwenn li? So when will we see it? Se lè Kris retounen vin chèche nou. It's when Christ returns to come to us. Apot Pòl di, ou pa konnen? Don't you know? Jan w wè siy tan ye la. The way you see the signs of the end. Kris pa lontan pou vin chèche nou, non? It won't be long until he Pou n al glorifye, non? For us to be glorified. Men kounye a, pou n al glorifye avèk Kris, For us to be glorified with him, wake up call. There's a wake up call. Ou sipoze reveye. You need to wake up. W ap dòmi twòp. You're sleeping too much. Se lè kounye a pou santi Kris a la pòt. You need to feel him at the door. Paske li gentan ba nou siy yo deja. He already gave us the signs. Konbyen moun ki pa tande siy yo deja? Who hasn't heard the signs? Konbyen kretyen ki pa janm li les signes ke Bondye bay? Who hasn't read the signs that Nou dwe konnen yo. We need to know them. Paske se kretyen ke nou ye. Because we're Nou dwe konnen avètisman sa yo. We need to know what they Nou dwe konnen kilè Kris li prè. We need to know when he's ready. Christ est à la porte. He's at the door. Paske jan w wè mond lan prale la, The way you see the world is, moun ki te anndan legliz yo, those who are in the church, yo abandone lafwa. They abandon their faith. Yo bezwen tande bagay ki nan de demon e de doktrin de demon. They want to hear what the demons are saying. Olye pou nan tande yon vrèman doktrin. Instead of hearing a good doctrine. Li pral yon lòt kote. He said, don't go anywhere else. Pa egzanp, rele yon moun la, pa egzanp. If we call somebody, for example, Fè bib avèk li, di Bib sa, li di, men kisa w ka fè. They said, this is what you can do. Depi bagay la fè l plezi. When something makes them Depi bagay la antre nan san, li santi l bon. When it feels good. Lontan, bòn doktrin nan kite l lontan. The other people, they Paske move doktrin nan, se li l bezwen tande. Because the bad doctrine, that's what they want to hear. Se pa fòt li, non. It's not their fault. Se tan. It's the time. Tan fini. Time is finished. Tan fini. Time is finished. E si w ap gade lemonn, m pa konn si w fè obsèvasyon, tan fini. If you look at the world, time is done. Lemonn fini, frè ak sè. The world is finished, my brothers and sisters. Se nou menm ki kretyen. But us who are Christians, Nou bezwen veye. We need to watch. Nou bezwen leve. We need to wake up. Nou bezwen leve nan dòmi. We need to wake up. Paske le salut est plus près de nous Because salvation is que more soon lorsque nous avons cru. Than before we began. Bondye jistifye nou. He justified us. Bondye sanktifye nou. He sanctified us. E Bondye pral glorifye nou. And he will glorify us. Lè glorifikasyon pa lontan rive non. The glorification is soon to be here. Ou wè w ka dòmi? You think you can sleep? Ou pa ka dòmi non. You cannot sleep. M ap montre w kisa Kris te di avèk mesye yo ki t ap jwe pou lè siy. I will tell you about the way that the Christ Nou ale nan Matye 16 avèk mwen vèsè 1 a 3. Matye chapitre 16 vèsè 1 a 3, m ap mande pou danje sa a pa rive mwen malè pou mwen. Matthew 16, verse 1 and 3. Nan Matye 16 vèsè 1 a 3, yo di les Pharisiens et les Sadducéens abordaient Jésus et pour l'éprouver, lui demandèrent de leur faire voir un signe venant du ciel. The Pharisees and Sadducees came to Jesus and tested him by asking him to show them a sign from heaven. Vèsè 2 a di, Jésus leur répondit, Le soir, vous dites, il fera beau. He replied, When evening comes, car le ciel est rouge. You say it will be fair weather. Et le matin, kisa yo di? Et le matin, il y aura de l'orage aujourd'hui, car le ciel est d'un rouge sombre. And in the morning, today will be stormy, for the sky is red and overcast. Li di, vous savez discerner l'aspect du ciel. You know how to interpret the appearance of the sky. Et vous ne pouvez pas discerner les signes des temps. But you cannot interpret the signs of the times. Ou kwè nou ka kite malè sa rive nou? You cannot let this happen to you. Lè Farizyen, lè Sadiseyen, When the Pharisees and Sadducees, menm tan k ap pase kounye a, yo pa t menm ka konprann li. The time that was going on, they could not Gade understand. pou wè, lè Kris di konsa ke lè nou di lematen, olye lematen se li menm pou yo bay leswa, kisa yo fè? Yo pran leswa, yo tounen nan lematen. When they know the difference between the morning and the night. Retounen nan vèsè 2 a, m ta renmen pou nou konprann sa k ap pase la pou yon ti tan. If you go back to verse 2. Jésus répondit, il dit, le soir, vous dites, il fera beau. He replied, when evening Car le comes, ciel est rouge. You say the sky is red. Et le matin. And when the morning. W ap wè syèl, w ap wè leswa pran plas lematen. E lematen, sa yo di? And in the morning, what happens? Lematen, yo di, il y aura de l'orage. Today is stormy. Aujourd'hui, car le ciel est de rouge sombre. For the sky is red and overcast. Jésus dit, vous savez discerner l'aspect du ciel. You know how to interpret the appearance of the sky. Menm l'aspect du ciel, ou pa menm konn kòman pou disène li. But can't interpret the times. Epi kounye a la, ou pa menm ka disène les signes des temps. You know the sky, but you can't know the times. Epi ou pran pòz entèlijan ou, lè Sadiseyen. And you think that you're intelligent. Ou pran pòz entèlijan ou, lè Farizyen. You think that you're a good Ou pa menm ka konnen les signes. You don't know the times. E pou nou menm ki kretyen, But you as Christians. Sa pa dwe rive nou. That shouldn't happen to us. Paske fò nou santi siy yo. Because we need to feel Fò nou santi sa k ap pase nan lemonn aktyèlman la. We need to know what's going on in the world. Fò nou santi sa k fè moun yo refwadi konsa. We need to know why people are leaving the faith. Jezi te di gon lè k ap rive, èske m ap jwenn lafwa ankò sou latè? The Lord asked, will I find faith in the world? E se sa k ap rive la kounye a. And this is what's happening right now. Lafwa kòmanse refwadi. Faith is leaving. Si m ta dwe fè pleyonas sa, lafwa kòmanse refwadi. We think that faith is going down. Moun yo pa cho, cho, cho ankò pou Bondye. People are not hot for God anymore. Moun yo pa cho ankò pou Bondye. They're not hot for God. Yo pa cho pou lapawòl de Dye. They don't have zeal Pa gen moun, anpil moun ki vle ale ankò nan misyon. Nobody wants to go on mission. Pa gen moun ki vle al fè evanjelizasyon ankò. Nobody wants to evangelize. Moun yo plis rekile de bagay Bondye. People are reducing from the word of God. Men nou menm ti rès la ki ret anba legliz. But us who are still here, Si nou santi nou nan somèy konsa, if we feel like we're asleep, li lè pou nou leve. It's time for us to wake up. Li lè pou nou leve. It's time for us to wake up. Li lè pou nou leve. It's time for us to wake up. Paske le salut est plus près de nous Because salvation is nearer to us que lorsque nous avons. than when we first believed. M konprann poukisa nan Ebre, chapit, m panse se chapit 10, vèsè 25, ann gade l ansanm avèk mwen, kote pawòl sa a, otè Ebre a te fè yon deklarasyon ke nou renmen. In the book of Hebrews. Li di, frè m avèk sè m yo, m ap konseye nou. Vin tann frè Junior devlope. Li di, frè m avèk sè m yo, m ap konseye nou. He said, my brothers and sisters, I will help you. N'abandonnons pas votre assemblée. Let us not give up meeting together. Car, oubyen kòm c'est la coutume de quelques-uns. As some are in the habit of doing. Men kisa nou dwe fè? But what should we do? Non sèlman nou pa dwe abandone asanble nou. Don't abandon your assembly. Li di, men egzòtons-nous réciproquement. Let's encourage one another. Poukisa nou bezwen egzòte nou resipwòkman? Why should we encourage one another? Li di, et cela d'autant plus. And all the more. Que vous voyez s'approcher le jour. The day is approaching. Lè sa a, kounye a, se lè pou mwen avèk ou menm nou kòmanse ap egzòte youn lòt. This is the time that we need to be encouraging our brothers and sisters. Sa vèsè a vle di? Sa vle di si w wè m nan legliz, w wè dòmi m ap dòmi jiskaprezan. If you see me in the church that I'm sleeping, Kisa w dwe fè? What should you do? Reveye m. Wake me up. Reveye m. Wake me up. Paske se yon tan kote nou wè tan move pou nou tout. Because we see time is bad for everyone. Men kounye a, yon moun wè k ap dòmi. But you see somebody that's asleep. Si w twouve yon moun p ap dòmi. If you don't want them to be asleep, Reveye moun nan, fè yon ti souke. Wake them up, shake them. Paske tan an move. Because time is bad. Li di se pa lè pou nou abandone asanble nou. We should not abandon our assembly. E wè ki danje gen kounye a jodi a. There's so many dangers. Ki danje nou wè lemonn bay kounye a la? What dangers does the world give? Pa abandone asanble sa, menm lè gen de sans. Ann nou pran nan premye sans lan. If you're taking the first step, Se pou youn vini pou yo adore ansanm. We need to come and adore Se pou nou mete men ansanm. We need to put our hands together. Se pou nou vini nan tanp Bondye ansanm. Wait for God. Pou nou adore Bondye ansanm. To worship together. Sa k ap pase jodi a la? What do you see today? Sa k ap pase? What do you see? Sa vle di kounye a la ou santi ke pa gen kesyon de asanble ankò. We feel like there's no assembly anymore. Tout moun nèt vle fè ti afè pa yo lakay yo. Everybody wants to do everything by themselves. M t ap pale avèk yon sèvitè, li di kounye a m pa bezwen al legliz ankò. He was talking to a servant, they didn't want to come to church anymore. Paske kounye a m ka pran fanmi m epi m fè afè pa m lakay. They want to do their church at home. Se pa sa non Labib te di. That's not what the Bible says. Li di gon lè pou nou rasanble ansanm. The church needs to be together to give God glory. Jodi a, moun yo pè legliz. People are afraid of church. Men yo pa pè lòt aktivite yo. But they're not afraid of the other activities. Poukisa? Sa se yon travay di dyab. That's the work of the devil. Sa se le travail du diable. That's the work of the devil. Paske pawòl la di, n'abandonnez pas votre assemblée. Let's not give up meeting together. Comme c'est la coutume de quelques-uns. Just as some of you have been doing. Gen moun ki abitye fè sa deja. Some people have a habit of doing this. Paske lè nou nan asanble, kisa k fè? Because when you're in assembly, what happens? Lè m kontre avèk frè nou ki ap gade nou la, frè Remy. When I meet with a brother, Lè m santi l vle tonbe, kisa m fè? When I want to fall, what happens? M sipòte l. I support him. Lè m santi l gon feblès espirityèl, kisa m fè? When I have a spiritual M ankouraje l. weakness, king, I encourage him. Lè m santi l vle tonbe, sa m fè? When I feel like he's going to Pran men m leve l. I hold him. Se avantaj asanble a sa, wi. That's the advantage of the Men kounye a, assembly. lè nou kite asanble, sa k pase? But when you abandon this, Afè pa w se afè pa w. Whatever happens to you happens to you. Ou tonbe, pa wè w menm, ou tonbe, ou tonbe. If you fall, you fall. Si w fèb, ou nan tonbe nan feblès, ou tonbe. If you're weak, you're weak. Si w dekouraje, ou dekouraje. If you're discouraged, you're discouraged. Men lè nou ansanm. But when you're together, Lè m santi m gade vrèman, m wè se yon moun ki prèske dekouraje. When I see somebody that's discouraged, Bondye di, pase men pran frè a. The Lord says, go to them. Lè m santi w gon feblès espirityèl. When I see a weakness that's Labib di, mwen menm ki santi m fò a. I feel like I need to be stronger Epi m for them. sipòte w nan feblès ou a. And I go and support them. Se yon fason pou nou kapab monte ansanm. That way we all go together. N abandone pa pòt asanble. Do not abandon your assembly. N abandone pa pòt asanble. Let us not give up meeting together. Car, comme c'est la coutume de quelques-uns. As some of you are in the habit of doing. Mais au contraire, But exhortons-nous. Let us encourage one another. Resipròkman. Encourage one another. Resipròkman vle di, m ap egzòte w. I'll encourage you. Pa kite m konsa si w wè m vle tonbe. Don't leave me like this when I'm going to fall. Egzòte m tou non. Help me. Se pa mwen sèlman ki ka egzòte w non. It's not only me that Egzòte m tou. Encourage me. Yon fason ke pou nou ansanm. So that we're together. Nou ka met tèt nou ansanm. We can put our heads together. Epi pou nou fè travay Bondye ba nou fè. And we can do the work of the Lord E li di together. non sèlman nou wè ki tan nou ye kounye a. And not only do you see the time that we're in, Moman an prèske rive. The time has almost come. Le jour prèske rive. The day is almost Se here. lè pou nou reveye du sommeil. It is time for us to wake up from our slumber. Maten an, m ap ankouraje nou. I'm encouraging you this morning. Leve nan dòmi. Wake up from your sleep. Nou dòmi twòp. We sleep too much. Nou dòmi twòp. We sleep too much. Nou dòmi twòp. We sleep too much. Ann al nan vèsè, ann al nan Women chapitre 13 ankò, sister nou, si w ka mete pou nou nan vèsè 11, 12. Kote li di, ann al nan vèsè 12 lan. Kote li di yon lòt bagay, li di, la nuit est avancée. The night is almost gone. La nuit est avancée. The night is almost gone. Le jour approche. The day of salvation will soon be here. Men piske nou wè tan prèske rive, So since we see that time is piske nou wè nwit la li avanse, the night is coming, piske nou wè jou an li pwòch, the day is coming. Kisa nou dwe fè? What should we do? Ann nou preche avèk nou, se sa vèsè a li klè. Kisa nou dwe fè? Premye bagay ki nou dwe fè, kisa li ye? What should we do? Premye bagay sa nou dwe fè, se pou nou depouye nou des œuvres des ténèbres. So remove your dark deeds like dirty clothes. Se lè kounye a pou nou kòmanse retire tout bagay tenèb yo sou nou. We need to remove all the darkness that we have on us. M pa konn ki bagay tenèb ki sou ou. I don't know the darkness that you have. Men sèlman tan an kritik wi la kounye a. But time is critical now. Tan an li move kounye a la. It is horrible right now. Se lè pou nou kòmanse retire yon pakèt bagay fènwa sou nou. We need to start removing all the darkness that's on us. Gen bagay nou te konn ap fè, se pou nou kite yo. The things that we used to do, the things that we need to leave. M pa konnen kisa w ap fè. I don't know what you're doing. Men sèlman m di w sa se yon wake up call. But I'm saying this as a wake up call. M santi Christ est à la porte. Christ is at the door. Christ est à la porte. Christ is at the door. E menm sa yo ki pa konnen Bondye. And those who don't know God, lè yo gade wè kòman lemonn pral aktyèlman. When they see how the world is right now. Gon mesye ki nan travay mwen, misye pa janm konvèti non. There's a man at his job that is not converted. Kèlkeswa kote yo voye l, yo mete l nan enstitisyon, depi se bagay li ka fè lajan, l ap fè l. Wherever he can make money, that's where he goes. Misye pa konn Bondye ditou. He doesn't know God at all. Epi dènyèman, misye rele m, misye di, mesye, sanble ke tan an fini. And he says, I feel like the world is ending. Paske jan m wè lemonn prale la, sanble tan an fini. The way I see the things that are going on, I feel like the world is gonna end. He doesn't know what's going on. Men ou menm avèk ou menm ke Bondye eklere. But God has waken us up. Ke Bondye ba nou, m ta di, le discernement. That he gives us discernment. M panse ke li lè pou nou wè ke tan an li fini. I think it's time for us to know that time is. Si nou konnen konsa, se pou nou depouye nou des œuvres des ténèbres. So we need to remove all the darkness that we have on us. Epi pou nou revèti nou, revèti nou des armes de la lumière. And put on the shining armor of light. Li lè pou nou pran zam limyè la kounye a. We need to have light. Paske lè w soti nan tenèb, kisa w fè? When you come out of the darkness, what happens? Se pou kouri antre nan limyè. You need to run to the light. Ou pa ka kouri pou tenèb, w al tann tenèb ankò. You cannot run from the darkness. Lè w kite tenèb, ou ale nan limyè. You run from the darkness and go to the light. Si w ap retire bagay tenèb sou ou menm. If you remove the darkness on you, ou sipoze abiye avèk bagay limyè. You need to put on the light. Maten an, ki zam? What is your sword? Ki zam? What is your weapon? Nou gen yon zam nan men nou, ki se Labib. We have, akote se lapriyè. We have the Bible and prayer as our weapons today. Anpil nan nou, nou neglije bagay sa. A lot of times we neglect these things. Lapriyè se kle. Lapriyè se kle. The prayer is the key. Labib. The Bible. Se li menm ki bousòl. Se li menm ki lanp nou. It's the lamp. Se li menm ki pou klere pye nou. That lights the Pou l fè nou pa mache nan fènwa. We don't walk in darkness. Sa vle di chak fwa ke w wè w antrave. Every time you see something going wrong, ki kote pou w ale? Where should you go? Nan Labib. In the Bible. Lè w wè lemonn ap fè w siy yo, m te di sa deja nan mesaj. When you see the world making you the signs, Lè w wè lemonn ap rele w, when you see the world calling you, kisa pou w fè? What should you do? Se pou ale nan Labib. You need to go to the Bible. Labib ap di w kisa pou fè. It will tell you what to do. Maten an, men zam. This is your weapon. La parole de Dieu. The word of God. Lapriyè. Prayer. Alò, kenbe bagay sa yo. We need to hold these. Li di, si nou kwè ke tan avanse, If we know that time is soon approaching, ann nou depouye nou dè zèv dè tenèb. Let's remove all the darkness Epi ann nou mete bagay limyè sou nou. And apply all the light on us. E dezyèm bagay la nan vèsè 13. And in verse 13, Kisa l di? Li di dezyèm bagay ke nou dwe fè, se pou nou mache onètman kòm an plen jou. We need to walk honestly. And Mache onètman kòm an plen jou. Live decent lives for all to see. Sa sa vle di? What does this mean? Vrè eksplikasyon vèsè 13 lan, sa l vle di? What does verse 13 mean? Li vle montre ke ann fè tout bagay ki fè Bondye plezi. Let's do all the things that make God happy. Paske lè w ap mache onètman an plen jou, When you're walking decently, nou konnen deja lè w ap fè bagay lajounen, gen anpil bagay ki pa ka pase. When things are in the daytime, Paske pifò bagay move ki fè yo, ki lè yo fèt? A lot of the bad things happen. Pifò bagay ki fè, ki lè yo fèt? Ki pa bon, ki lè yo fèt? When does the bad things happen? Se aswè, wi. It's at night. Moun nan ki pral vòlè, al vòlè aswè. When they steal, Moun nan ki pral fè tout magouy la, se aswè. All the bad things is at E yo tann yon lè menm kote m ta di latè frèt. And that's when the word is Pou yo fè sa y ap fè a. That's when they want to do what they want to do. Poukisa yo kite lejou y al fè l lannuit? So why do we wait for the day? Se paske yo konnen lajounen gen moun ki ka wè. Because we know that people will see. Sa vèsè a vle di la a, The verse says, nou menm ki kretyen, us who are Christians, ki wè tan an prèske fini, who know that time is almost done, nou mache onètman kòm an plen jou. We need to walk decently in the daylight. Sa vle di fò nou fè bagay ki fè Bondye plezi. We need to do things that make the Lord happy. Si w wè sa w ap fè a, If you see what you do, li pa fè Bondye plezi, it doesn't make the Lord pleased, konnen se yon bagay w ap fè nan fènwa. You're doing something in the darkness. Bondye di li lè pou mache onètman kòm an plen jou. Live decently for all to see. Konbyen moun k ap mache lajounen la? Who's walking in the daytime? Konbyen moun k ap mache nan fènwa la? Who's walking in the darkness? Gen moun malgre solèy, Some people, even though there's sun, li still nan fènwa. They're still in darkness. Malgre lalimiè, Even though there's light, k ap klere limyè fizik sa, that's clearing them li physically, still nan fènwa. They're still in darkness. Li lè pou m ta di mache onètman kòm an plen jou. Walk decently in the Fè daylight. bagay ki fè Bondye plezi. Do things that please God. E vèsè 14 la ba nou twazyèm bagay ke nou fè, piske tan prèske fini. And in verse 14, it gives us the third thing. Li di, non sèlman nou dwe mache an plen jou, Not only do we walk in the day, twazyèm bagay ke nou ka fè a, the third thing that we can do, se mais revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Clothe yourself with the presence of the Lord Jesus Christ. Revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Clothe yourself with the presence of the Lord Jesus Christ. Sa sa vle di revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ? What does it mean to clothe yourself with the presence of the Lord? Jezi pa yon wòb, en. He's not a piece of clothing. Jezi pa yon kostim. He's not a robe. Men kòman pou w ap revèti w de Jezi? So how do you clothe yourself with the presence of the Lord? Sa sa vle di pou nou? What does that mean for us? Sa sa vle di? What does that mean? Espri ki di deja revèti w lan. The spirit that says clothe yourself. Pou revèti, kisa w dwe fè avan? So when you have to put on, what should you do first? Kisa w dwe fè avan? What should you do? Se pou repanti, pa vre? You have to repent. Men kounye a, pou m abiye, pou m reabiye, kisa m dwe fè? For me to dress up, what should I do? Pou m abiye avèk yon wòb ki tou nèf, kisa m dwe fè? If I want something new on me, what should I do? Pou m abiye avèk yon wòb ki tou nèf, kisa m dwe fè? If I want to put on something new, what should I do? Konbyen moun k ap mete yon wòb, mete yon wòb sou yon wòb? Who's gonna put a suit on a suit? Amwen ke w se yon moun ki tèt ou yon ti jan pa tèlman dwat. Lè w pran rad sou, kisa w fè? If you put clothes on, what do you do? Anvan w mete yon lòt rad nèf, kisa w fè? Before you put on something new, what do you do? Retire sa k pa bon. You take off the old one. Vèsè a di, Revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. It says, clothe yourself with the presence of the Lord. E mwen renmen jan vèsè a fè l la, li pale de vèb revêtir. And it's talking about clothing. Vèb revêti sa vle montre ke sa vle di ou te gentan vèti deja. That means that you're already clothed before. Ou te gentan gon rad sou ou deja. You already had something on you before. Rad sou ou an, li twouve l twò sal. Whatever you had, it was too dirty. Li di retire sa k sal la. Take off what was dirty. Epi mete youn ki tou nèf. And put on something brand new. Men sa k tou nèf lan. But what's brand new? Se yon rad ki sanble avèk aksyon Jezi ka fè yo. It looks like what Jesus would do. Se pa Jezi w ap mete sou ou vrèman non. It's not truly Jesus Men chak fwa ou mete yon rad sou ou menm. But every time you put something on, w ale tout kote avè l. You're going everywhere with it. Rad la reprezante w. It represents you. Rad ou ale ou mete sou ou la, The clothes you put on. Mete kostim sa sou mwen. If you put on the suit, M al nan Walmart, if I go to Walmart, kostim nan sou mwen. The suit is on me. M ale yon lòt kote, I go somewhere else, kostim nan sou mwen. The suit is on me. M ale nan lekòl lan, I go to school, kostim nan sou mwen. The suit is on me. M al nan lòt sipèmakèt, Another supermarket, kostim nan sou mwen. The suit is M al nan ofis, I go to the office, kostim nan sou mwen. The suit is on me. Sa vle di kostim nan sou mwen tout tan. The suit is on me all the time. Men kounye a, si m retire vye sa k pa bon an, But if I take off what was bad, mete Jezi sou mwen kòm etan kostim mwen, and if I put Jesus on me like a suit, tout kote m ale, everywhere I go, ak ki moun m ale? Who do I go with? M ale ak Jezi. I go with Jesus. Tout kote m ale, ak ki moun m ale? Everywhere I go, Sa vle di lè m rive nan Walmart la, that's right. When I go to Walmart, kostim Jezi a sou mwen. The suit of Jesus is Piske on me. kounye a m gen Jezi sou mwen kòm Since I kostim, have Jesus on me like a suit, lè m rive nan Walmart, kisa m ap fè? If I go to Walmart, what M ap happens? fè tout bagay ki fè Jezi ki kostim mwen an I do everything that the Jesus costume makes me plezi. Makes me happy. Ou pa konprann sa k pase la? You know what Lè happens? w abiye a Jezi an, When you apply sa vle Jesus di on you, kèlkeswa kote w ale, wherever you go with him, w ale a Jezi. You go with Jesus. M al nan makèt la, I go to the market, m ale a Jezi. I go with Jesus. Konpòtman m nan makèt la, kòman l dwe ye? Your actions, how should they be? Li dwe sanble a Jezi. They need to look like M al nan Jesus. travay la, I go to work. se Jezi ki wòb mwen, Jesus is my m ale a suit. Jezi. I go with Jesus. Ki konpòtman m ap ye nan travay la? How should my actions Li be? dwe sanble a Jezi. They need to look like Jesus. Kèlkeswa kote m fè, Wherever I go, m ale a Jezi. I go with Jesus. Ou wè kòman tan an ye? You know how time is? Mwen avèk ou menm, li lè pou nou mete Jezi kòm kostim, kòm wòb. It's time for us to put Jesus like clothes. Ou vle mete Jezi maten an kòm kostim, kòm wòb? Would you like to put Jesus on like Ou konn lè w mete Jezi kòm kostim ou kòm wòb sou ou, When you put him on like clothes, li ede w mache nan premye, nan faz prezan m ta pale nan salvation nan, ki se la sanctification. It helps you walk in Li sanctification. ede w kounye a la pou w ap mache nan la sanctification. You can walk easier in Paske sanctification. Jezi sou mwen. Because Jesus is on M pa ka you. fè tout bagay. I cannot do everything. Jezi sou mwen. Jesus is on you. M pa ka di tout bagay. I cannot say everything. Jezi sou mwen. Jesus is on M pa me. ka ale, m pa ka ale nenpòt kote. I cannot go everywhere. Ou vle abiye avèk Kris maten an? You want to have Jesus on you. Tan an fini. Time is done. Li lè pou nou abiye avèk Kris. It's time for us to have Jesus on. Revêtez-vous du Seigneur Jésus-Christ. Clothe yourself with the presence of the Lord. E katriyèm rezon an, And the fourth, li di, et n'ayez pas soin, et n'ayez pas soin de la chair pour en satisfaire les convoitises. And don't let yourself think about the way to indulge your evil desires. Nan jan tan ye kounye a la. In the times that we're in right Se now, pou pase chè w lòd. You have to give yourself Pou di chè m. Tell your body. Se pou fè bagay k ap obeyi Kris. Only serve and obey Christ. Pase tèt ou lòd. Give yourself rules. Di m p ap obeyi avèk ou ankò lachè. Say, I'm not going to follow the M ap world. obeyi pito avèk Lespri Bondye met nan mwen an. I'm only obeying with the Spirit of God. M p ap obeyi avèk ou ankò lachè. I won't obey with the world. M te deja nan mesaj sa, kilè m te preche l. I already spoke about a message. Pi fò gwo aksyon malonèt ke nou fè yo. There's so many bad things that we do. Se paske nou kite lachè ap mennen. It's because we let the world guide us. Ou wè chè sa a? This body that we have. Sa w wè sou nou la. It's a coat that we have. Li tèlman fò. It's very powerful. Lè l pran pou l donte w. When it wants to take over, Kèlkeswa gwo fanm e gwo gason kote. Whoever you are, L ap donte w byen donte. It will dupe you. M pa konnen gen pafwa m konn di deja ou santi le sang de Dessalines monte sou ou. You feel sometimes that you have a spirit on you. Sa k fè san Dessalines nan monte sou ou? What makes you feel that way? Kòm se Ayisyen nou ye, nou pale nan langaj ayisyen. Se chè a wi. It's body. Se pitit Dessalines li ye. M p ap kite moun betize avè l. Se pa vre? Pou misye pa konn Dessalines sa ki pa di a. Se pitit Dessalines li ye, m p ap kite moun fè sa l ye avè l. Se lachè wi. Sa k te Dessalines? Se te yon moun menm jan avè nou, yon ansèt nou ye. Men, li pa t konnen Bondye. M pa pral pran l kòm egzanp. Se pou m di se Kris, se pitit Kris ke m ye. We need to say that we're the sons and daughters of Christ. Kris te rive, yo te fin maltrete l. They abused Christ. Yo te souflete l. They abused him. Yo te krache nan figi l. They spit on him. Epi, lè l rive sou kwa a, And when he was on the cross, li gade l wè mesye yo k ap rejwi anba a. He saw the people making fun of him. Paske kounye a y ap ironize pandan l sou kwa a. They're humiliating him. Y ap di l yon pakèt bagay. They was telling him so many bad things. Yo mande bwè. They said so many Yo ba l yon bagay vinèg a fyèl amè. They gave him vinegar, so many bad things, so he could drink. Epi kounye a tout moun ap atann And everybody was waiting. ke Kris pral kondane moun sa a. They wanted Christ to condemn these people. Kisa Kris te di? What did he say? Lè l te sou kwa sa l te di? Li gade moun yo anba a. He looked at them. Moun ki te maltrete l yo. The people that abused him. Moun ki t ap souflete l yo. Those that were hitting him. Moun ki t ap ironize l yo. Those that were Moun ki t ap pase nan betiz yo, wi. That were making fun of him. Li pase, li di, Papa, He said, Father, padone yo. Forgive them. Paske yo pa konn sa y ap fè. For they know not what they do. Men moun pou nou kite, pou nou pran kòm egzanp. This is the person that we have to take the example. Se pa Desalin. It's not the other. Se pa ansèt nou yo ki konn goumen byen. It's not our ancestors. Men se pou m pran kòm modèl Kris. But take the model of Christ. Pou m di malgre jan w, malgre sa w fè m. Because whatever you did to me, Fò m rive yon kote pou m gen le kouraj. I need to have the courage Pou m di, Papa, to say, Father, sa k fè l fè m sa? Why did they do this? Se paske pa konn sa y ap fè. It's because they didn't know what they were doing. Nou ka fè sa? Can you do this? Li pa fasil, non? It's not easy. Li pa fasil, pa bay tèt ou manti. It's not easy. Don't lie to yourself. It's not easy. Lè yon moun fè yon bagay, When somebody does something ou santi vrèman ke w ta fè moun nan sa back. You want to do the same thing back to Men fò w rive yon kote pou di, But you need to come to a place where you say, se paske li pa konn sa l ap fè. It's because they Se paske sa k fè l fè sa a. The reason Se yon vye espri ki anime l. There's a bad spirit that's on them that made them do it. Epi ou mande pou padone. And you ask the Father to forgive them. Labib di, priye pou moun k ap pèsekite w yo. You need to pray for those that persecute you. Mande benediksyon pou moun sa yo k ap maltrete w. Ask for blessing for those that are Sa vle di se lè sa a, ou pa kite lachè mennen w. You don't let the body control you. Epi, ou pa fè bagay ke lachè vle pou fè. And you don't do what the world wants you to do. Ou wè bagay pou nou fè nan tan sa a? What we should do in Si nou vrèman vle reveye nan somèy nou an, If you truly want to wake up nou wè tout bagay pou nou fè. We see all these things. Nou bay lis lan deja jiska 4. We gave all these lists from 1 to 4. Men kounye a, kisa pou nou evite? Nou pral fini. Kisa pou nou evite? So what should we avoid? Ann ale ankò nan vèsè 13 la. If you go back to verse 13. Vèsè 13 la di, nou gen bagay pou nou evite tou. There's something we need to avoid. Se pa bagay pou nou fè sèlman, non. It's not what we only have Se pa kisa pou nou fè sèlman, non. It's not things that we Men nou gen bagay pou nou evite tou, wi. But there's something we must avoid. Se pa depouye nou sèlman dè zèv dè tenèb. It's not only to Se pa fè revertez-vous de Christ. It's not only to Se pa tout lòt sa nou repete la yo. It's not only Men nan lis la gen bagay pou nou evite tou. But there's something we must avoid. Premye bagay pou nou evite nan dezyèm pati vèsè 13 lan. And in the last part of verse 13, Fò nou evite dè eksè. Be careful of excess. Nou pa konnen ke eksè kapab mennen nou lwen. Excess can make you do many things. E se di eksè an tou nwi. Excess in all things. Gen de eksè w fè pou kèlkeswa sa w fè. There could be excess in something that you do. Se yon peche tou. It's a sin. Lemonn konn sa byen. You know what's in it. Li mete nan ou menm, sa vle di, ale, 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 fè bagay, odela, odela, odela. It puts in you the thought to do whatever you want. Epi lè w rive yon kote, ou pa menm kapab ankò. And when you come to a point you can't do it anymore. Epi kisa w fè? What do you do? Ou blasfeme le nom de Dieu. You blaspheme the name of the Lord. Ou pa konnen gen pafwa ou pa ka rive nan yon limit. There's sometimes you can't go to a Gen bagay ke w pa ka fè. There's certain things you can't do. Men lefèt ke monn sa, dènye jou sa, se yon dènye jou ki egzijan li ye. But since this time is very troubled, Ou fè bagay ki ale, w ale, w ale, w ale, w ale. You think you keep going, you keep going, you keep going. Yo rakonte istwa de yon nonm. And there was a story of a man. Kounye a la ki rive yon kote l wè tout moun ap fè. He said there was a time that he was doing everything that everybody doing. Kounye a la l prete. And now he was trying to ask for something. Pou l ka fè. And he wanted to do something. Li prete nan men X, li prete nan men Y. He took it from one person to another. Kounye a dèt la tèlman vin wo. And now he had a big debt on him. Li pa ka peye dèt la ankò. He couldn't pay the debt off. Chak fwa ke l wè frè X, Every time he saw his brother, e l kouri al kache. He ran away from him. Chak fwa ke l wè Y, Whenever he saw the other li ba l yon bagay kenbe. He gave him something to hold. Ou konnen sa pa fè Bondye plezi? That doesn't make the Lord happy. Kounye a w ap kouri. And now you're running. W ap kache. You're hiding. W ap bay manti. You're lying. Akoz yon eksè ke w te fè. Because you went excess, you went beyond. Kretyen dwe kontwole tout sa ke l ap fè, tande frè ak sè. You need to control everything that you're doing. Kretyen dwe kontwole tout sa ke l ap fè. Everything you do, you need to control. Mesye yo di, kote ou wè men w ka rive. Where you see where your hands reach. Se la ou koke djakout ou. That's where you cut it. Mwen menm ki nan wotè sa, si mwen menm ka rive la. If I could reach this high, M ap met djakout mwen la. I'm gonna put it there. Men mwen si w nan wotè konsa. If you're that low, ou pa menm ka rive la. And you can't go that high. W ap mete djakout ou la, sa w al fè la? If you're putting your W ap fè eksè tèlman w ap vole byen wo. You're jumping too high. E w ap tonbe, w ap kase. And you'll fall. E apre sa w ap bay depi chay pote. And then they'll Men ki pa pote chay sa. And then you have to carry it. Ki moun pa pote chay sa? Nobody. Ou dwe konnen byen ke sa. You need to know. Eksè a se yon pwoblèm ke li ye. Excess is a problem. Ou dwe evite. You need to avoid it. Bagay sa ou dwe evite. You need to avoid it. E, thank you. On so kabrit, sister Ali. E li di, évitez également l'ivrognerie. Ivrognerie. Sexual immorality, promiscuity. Ivrognerie, evite l tou. You need to avoid it. La luxure. Luxury. Evite bagay sa. Avoid it. Se pa tout bagay ki bay Bondye glwa, non. Not everything gives God glory. Tout bagay ke w ap fè ki bay Bondye glwa, non. Not everything you do gives God glory. E pa tout bagay tou ke w posede ki bay Bondye glwa, non. Not everything you possess gives God glory. Paske depi gen de bagay ke w pa fè, ou pa fè l nan bon chemen, pa bay Bondye glwa, non. There are things that you could do that doesn't make God happy. Bondye pa pran glwa ladan. He doesn't find any glory in it. Bondye pa pran glwa ladan. He doesn't take glory in it. Dènye jou sa, se sa l mande pou nou fè. That's what he's asking us to do. Eksè, l'ivrognerie, luxure. E li di, évitez également l'impudicité. Immoral living. L'impudicité. Immoral living. Évitez également des querelles. Quarreling. Pa gen rezon la pou youn ap goumen a lòt. There's no reason for us to be arguing. Sonje di lè nou ba yon mesaj, se pa fòseman pou ou menm sèlman. It's not only for us that Men li pou yon moun kanmenm. It's for somebody. Évitez des querelles. Stop the quarreling. Gen bagay ki pa itil anyen. Something don't Gen bagay ki pa vo anyen. It doesn't give you Gen bagay ki pa gen valè. There's no value in it. Poukisa pou vye dozado avèk yon frè, avèk yon sè? Why are you back to back with somebody? Gen bagay ki pa itil anyen. With somebody that doesn't useful. Ou konnen si m te koupe diskisyon an, If you cut the discussion, m t ap pi benefisye ladan you will benefit ke more, kanpe ap fè l. And you'll be together. Sa sa koute m kounye a ap fè diskisyon ak frè Dyesèl? So why should I be arguing with a brother? Diskisyon an tèlman rive fon. He came to a Kounye a, point. gon kote m rive m antre nan santiman frè Dyesèl. You go inside of Frè your Dyesèl antre feelings. nan santiman. You go in your Nou te feelings. konn ap chante nan koral ansanm. You were singing together. Dimanch lan nou ansanm. You were together. N ap chante. You were singing. Epi jodi a, And today, akoz kerèl la. Because of the quarreling. Epi kounye a m pa menm ka kanpe bò kote frè a ankò. And now you don't want to see the brother anymore. Epi si w pa fè byen, If you don't do si w it, pa gentan kouri repanti, if you don't go and repent, nonm sa a, this man, li tou detwi. He's already gone. Evite de jalouzi. Avoid jealousy. Bay sa se pou evite de jalouzi. Avoid jealousy. Mwen t ap pale nou de ke Bondye bay chak moun responsablite. Everybody gave a responsibility. Responsablite pa w la pa fòseman responsablite pa m nan. It's not the same force as somebody else. Kanmenm. We all have something. Fè kè w kontan pou pa m nan. Make your heart happy for M ap mine. fè kè m kontan pou pa w la. I make my heart happy for Epi lè yours. konsa, travay Bondye ap fèt byen. And the work of the Lord will be Evite done. bagay sa yo. Avoid these. Tan ki sa l fè nou fè? What does it do? Tan se vivan, wi. Mesye nan gouvènman sa yo pa ka viv. People in the world, they cannot Ou live. tande gen repibliken, There's Republicans. gen demokrat, There's Democrats. gen endepandan. There's Youn ap independents. choute sou lòt. They're all cursing each other Anndan legliz. in the church. Bondye di nou pa bezwen bagay sa. The Lord said we shouldn't have this. E mwen menm Abraram ki te di avèk Lò. And Abraham said to Lot, Lò, poukisa n ap goumen, Lò? Why are we fighting? Poukisa n ap goumen? Why are we fighting? Ou se neve m, You're my nephew. m se tonton w. I'm your uncle. Nou genyen tout tèren yo. We have all this land for us. Bondye ba nou yo. He gave it to us. Men si w deside pou pran sa ki ka fè jaden pi byen yo, ki gen dlo k ap wouze ladan yo a. But if you want to be on that part of the Epi mwen menm, ou ban m tout tè chèch yo. And I have all the dry Sa k gen land. mòn ki pa ka fè manje yo. I cannot eat on this land. Men nou pa bezwen goumen pou sa. We shouldn't fight because of Abraram this. di Lò, se frè nou ye. We're brothers. Se frè nou ye, nou pa bezwen goumen pou sa. We're brothers. We don't need to Nou be pa fighting. repete pawòl sa. We should repeat Nan this. dènye tan sa, In these fò nou last veye days, anpil. Kenpòt ti bagay whatever little thing, pa pote nou ale. Don't let us go away. Nou vle fè sa maten an? Shouldn't we want to do this? Reveye. Wake up. Li lè pou leve. It's time for us to wake up. We need to wake up. M pa konn konbyen moun k ap dòmi. I don't know who's sleeping. Gen dwa mesaj la gen dwa se pou mwen ke l ye. It may be for me. Konsa pou la pou mwen. It could be for you. Pa panse paske se mwen k preche la ki pa ka pou mwen. Don't think because I'm preaching it's not for me. It could be for me. Men sepandan, But still, nou tout la ki la. We're all here. Nou tout nèt ki la. All of us Li here. lè tan de nou reveye. It's time for us to wake up Ti somèy. from the sleep. Paske le salut Because salvation est plus près de nous is nearer to que us lorsque nous avons than when we first Le believed. salut Salvation est plus près de nous is nearer to que us lorsque nous avons than when we first nous believed. avons cru. Than when we first Bondye pa lwen pou vini, non. Ann prepare. Let's prepare ourselves. Ann leve. Let's wake up. Ann leve. Let's wake up. Ann leve. Let's wake up. Ann fè je nou klè. Let's make our eyes open. Que le Seigneur nous bénisse. May the Lord bless you.